Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè epitou pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w ou p ap regrèt. Ok! Videyo jodi a, anpil nan nou t ap mande m pa rapò avèk yon videyo penyen m te mete, paske m pa t gen cheve avan, kisa k fè cheve m vini, tou sa. Ok! M te koupe cheve m avan epi yo vin ap vini, ok! Paske m pa yon moun kòmsi ki pa t gen cheve nan tèt mwen. M te toujou gen anpil cheve depi piti. Apre sa, m te vin rive yon moman m te koupe yo. Apre sa, m vin, yo vin ap vini, ok? Ya, jan m di nou an, m pral kòmanse videyo a, m pral ba nou tout detay, ok? An gwo, kisa k fè cheve m ap vini, ok? Pou m kòmanse, m pa vrèman gen yon bagay mwen sèvi ak nan cheve m, ok, ki fè li vini, ok? Sa se cheve m, jodi an m lave l. M lave l jodi an, epi m fè chou sa avè l, ok? Mwen fè chou an, epi m mare l, m mete lastik lan, m tou kite l kenbe rès cheve a, epi m lage sa, kèk devan yo. Ok, e sa k fè nou wè l parèt konsa, ti jan konsa, paske y a yon elastik m mare l. Lontan m pa t menm ka fè chou a elastik, ok? Cheve m konn, m konn kenbe cheve m li rive la konsa, ann di la, konsa. Ou plis menm paske m konn kenbe devan an l rive bò bouch mwen. M ap montre nou yon videyo kote m t ap lave cheve m, m te fè videyo a pou m montre nou ki longè cheve m rive. Semèn pase a m kwè, non, mwa pase m te fè l. Donk m ap montre nou, se si l ap gentan pran yon ti pous anplis. Ya. Pou m kòmanse, m pa vrèman gen yon bagay m ap sèvi nan cheve m. Ya, m gen vrèman yon bagay, m pa vrèman kòmsi gen yon woutin pou cheve m, paske m pa renmen kòmsi mete anyen nan cheve m. M ap kòmanse pou m di nou ke a ki chanpou mwen sèvi. M sèvi a 2 kalite chanpou, ok? M pa janm met lòt chanpou nan tèt mwen. Si tankou w bezwen cheve w vini, rete avèk yon sèl bagay. Tankou pa plede chanje pwodui, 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 pwodui. Chak tan pou w ap mete lòt pwodui nan tèt ou, si w vle cheve w vini, ok. Premyèman, m konn lave cheve m avèk sa. Sa se yon chanpou ki fèt avèk zaboka. Sa se chanpou a? Non, sa se rens lan, kondisyonè la. Li fèt avèk zaboka, ok. Nou ka wè, m sèvi avèk de bagay kòmsi ki gen kòmsi bagay ki bon pou cheve. Tankou zaboka a, li vrèman bon pou cheve. Tankou ka fè mask avè l, men mwen m pa gen tan pou sa. Donk m fè, m sèvi avèk chanpou an, lè m ap kòmsi, men chanpou an. Men li. Li fèt konsa, li po a konsa epi boutèy la mov. Lè tankou mwen fin lave cheve m, m ba l 2 chanpou, mwen mete kondisyonè la, m mete l, m kite l kòmsi nan cheve m menm. Kòmsi jiskaske m fin benyen m rense l, ou konprann? Paske pou l te ka byen bagay nan cheve a, fè cheve a soup. Nou konprann? Donk sa se premye chanpou avèk rens m sèvi a cheve m. M pa sèvi avè l chak lè m ap lave tèt mwen byen si, paske m sèvi a 2 kalite chanpou. Ok, sa se premye an m sèvi. Lòt chanpou m sèvi pou cheve m se chanpou myèl sa. Bagay sa yo bon pou cheve. Chèche bagay kòmsi ki pa, pa chèche pou santi bon, chèche pou ki kòmsi bagay ou konn, ou ka sèvi lakay ou pou fè mas nan tèt ou, bagay natirèl pou mete nan cheve ou, konsa l ap kenbe cheve an kòmsi fèm, nou konprann? Donk sa se chanpou, ya, sa se chanpou avèk lalo, avèk siwo myèl lan. Nou ka sèvi a chanpou lalwa tou, sa depan jan nou ye, jan nou vle l. Donk sa se chanpou myèl, sa se rens lan, ok. Li ekri tèt anba, e sa k fè m mete l tèt anba pou nou. Sa se rens lan, ok. Li prèske fini paske lè m mete l, ou konnen rens toujou fini avan chanpou. Donk lè m mete l, m kite l fè pil tan nan cheve m jan m di nou an, jis lè m fin benyen, m rense cheve m. Donk sa yo, yo bon, yo bon pou sèvi avèk de chanpou ki gen pwodui natirèl ladan yo, epi tou pa sèvi avèk plizyè kalite chanpou, plizyè pwodui nan cheve nou. Epi gon bagay m ap sèvi. Bagay sa gen pou l sòti, m ap fè videyo de li lè l sòti, ok? Paske se manman m k ap fè l. Donk se manman m k ap. pote l, pou m pote l pou nou, pou m bagay. Ok, mwen pral vann li. Ok, m tou fè ti piblisite a. Yon lwil ke mwen menm m pa vrèman sèvi avè l. Ok, paske m pa gen tan pou m, pou chak tan pou m ap pase lwil nan tèt mwen, m pa gen tan. Se yon lwil mwen m ap vin avè l pou nou. Ok, yeah, m panse se li m konn pase nan tèt mwen, men laplipa di tan lè m pase l nan tèt mwen, m pase l avan m al tankou on inèdtan avan m al lave tèt mwen. Ok, lè m ap dòmi m pa vrèman gen anyen nan tèt mwen pou zòrye a tou sa. M jis pase l, m pa pase l chak tan. On fwa konsa m ka pase l, men m pa pase l chak tan. Tankou lè m pral lave tèt mwen, m pase l on inèdtan, epi l rete, epi m al lave l. Ok, menm pomad m pa renmen pase nan tèt mwen paske m pa renmen kòmsi grès lan tou sa. Donk se sa. Sinon, cheve m t ap plis, li te ka menm longè avèk sa. Non, li te ka konsa. Longè sa. Li te ka gentan ye. Ok. Donk, di m si n ap tann lwil sa. Ok, si n ap sipòte manman m nan lwil sa. Ok, di m, di m, di m. M ap pote lwil la pou nou. M panse tout kote y ap ka achte l. Depi n peye livrezon. Ya. M ap pote lwil lan pou nou. Se pa gran choz ki fè cheve m vini. Epi tou, lòt bagay ankò pou cheve, pou cheve w ka rete fèm, toujou penyen l. Pa kite li konsa. Pa kite li jis konsa. Tankou mwen menm, m wè m fè cheve m la paske m fèk lave l, men m gen pou m pen trese yo. Kite yo trese. Ou konprann? Epi tant li trese, w ap pase lwil. W ap pase bagay natirèl ladan yo. Epi l ap vini. Nou konprann? Se sa, m pa vrèman gen yon gran choz ki fè cheve m vini. Se jis lwil manman m nan ki ede m, ede m. Lè m, kòmsi chak lè m pral lave tèt mwen, m pase l yon inèdtan avan. Apre sa, m lave tèt mwen avèk de pwodui konsa yo. Pwodui konsa yo m sèvi, ki fè cheve m ka vini tou. Pwodui sa yo m sèvi ki fè cheve m ka vini tou, paske m pa, yon sèl pwodui m toujou sèvi pou cheve m, de kalite pwodui sa yo. Tankou si m lave tèt mwen jodi avè l, demen m p ap lave tèt mwen avè l, m ap lave tèt mwen a sa. Si tankou m fè yon mwa m ap lave tèt mwen a sa, lòt mwa m lave tèt mwen a sa. Donk se sa, m pa vrèman fè yon gran bagay. Se jis konsa, epi m pa t fèt san cheve tou. M te toujou gen cheve nan tèt mwen, m gen bon rasin cheve. Donk cheve pouse. Nou konprann se tout sa. M pa vrèman gon bagay m ap fè pou cheve m vini. Apa de lwil manman m nan. Sinon, menm ke w ap pase lwil nan tèt ou, fò w gen yon pwodui lave tèt ou toujou kenbe kòm yon sèl pwodui. Pa plede kòmsi chanje pwodui toutan, toutan nan cheve w. Li pa fè cheve w byen. Ok, donk se sa. Toujou kenbe tèt ou trese, kòmsi cheve w, toujou kenbe l trese, penyen pa, pou l pa nan demele toutan. Paske cheve an, ou pa dwe ap toujou ap demele l, demele l, demele l toutan. Fòk li rete trese pou yo te ka vini, pou rasin nan te ka poze. Jan m di nou an, rete avèk yon sèl pwodui pou cheve w, kòm shampoo, epi tou lwil la pral vini, pa bliye pou nou sipòte m ladan. Lè l vini, m ap fè nou konnen, se si. Donk, l ap vini trè byento, mwa k ap vini yo, ok? L ap vini trè byento, di m, fè m konnen nan kòmantè a si n ap tann li, si n ap sipòte, li p ap chè, ok? Yo p ap chè, epi tou, nou konnen m ap ba nou discount, ok? M ap ba nou, m p ap fè yo chè pou nou, n ap gen rabè, ok? Tout fanatik mwen yo ap gen rabè. Ya, se tou. M panse se tou. M pa vrèman gen yon bagay pou m sèvi nan cheve m. Pou cheve m vini, se shampoo sa yo, shampoo li myèl lan, avèk zaboka a mwen sèvi nan tèt mwen. Yo vrèman bon, nou ka sèvi avèk yo. M ap montre nou ti videyo lè m lave tèt mwen avè l. Tankou lè shampoo an nan tèt mwen, w ap wè jan l kòmsi fè cheve m bagay. Tankou n ap wè videyo a, ok? Epi lè mwen mete rens lan ladan, ou wè cheve m tankou boukle boukle lè m kite l anpil tan, m fè videyo kote m montre nou sa yo. And yeah. Men m kwè se a sa m te lave tèt mwen oubyen sa, m pa sonje, m pa sonje. Donk shampoo sa yo vrèman bon, nou ka eseye yo. Sa se, ban m moutre nou byen pou si n bezwen achte l. Li vrèman bon. Sa se myèl lan, nou wè po an byen. Myèl lan sa ye, li vrèman bon, nou ka eseye l, n a ban m nouvèl. Ok, se pa piblisite m ap fè, men yo vrèman bon. Ok, shampoo sa, m panse depi nou wè l konsa n ap gentan, depi nou wè l nan bagay lan, n ap gentan wè ki shampoo yo ye. Donk se sa, di m sa nou panse de videyo a, si nou gen lòt bagay nou te bezwen konnen toujou pa rapò a mwen menm, mande m nan kòmantè a, m ap fè nou konnen, m ap fè yon videyo esplike nou tou sa. Si nou bezwen kòmsi konnen ki pwodui mwen sèvi pou po m, fè m konnen nan kòmantè a epi m ap fè yon videyo pou nou. Ok, ya, m panse se la m ap met fen nan videyo a. Pa bliye si ou te apresye repons lan, si ou te apresye jan mwen pale, jan mwen reponn nou an, jan videyo a fèt lan, jan ki enfòmasyon mwen ba nou an, fè m konnen nan kòmantè a. Like videyo sa pou YouTube ka sigjere l, pataje l pou mwen avèk lòt moun. Jan m di nou an, kòmante. Si w poko abòne, pa bliye pou fè sa kounye a, ou p ap regrèt. Epi tou, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo. Pa bliye pataje videyo a, abòne, like, kòmante. Epi bye! Bye bye!